E nèg ou renmen avè l la, ki laj li genyen? Depi kilè ou renmen avè l? Zan? Novanm nan pral ban m 16 an. E nèg ou 15 an? 15 an? Novanm nan pral ban m 16 an. E nèg ou renmen avè l la, ki laj li genyen? Depi kilè ou renmen avè l? M pa renmen avè l lontan non. Ou t ap viv nan kay avè l? Non. Kay paran m nan te viv. Poukisa w touye l? Ban m di w chèf mwen. Se ke yè, li ban m kòb pou m fè manje. M fin fè manje. M fin fè manje. Pale pi fò. M fin fè manje. Kounye a m al nan mache, m fè manje, kounye a li manje. Kounye a li ban m kòb pou m al achte ji. Lè a li fin bwè ji a, nou tonbe ap jwe anndan an, n ap jwe bagay, n ap fè ti jwèt. Kounye a menm nan, se yon ti zanmi m ki vini, li di sa ou pa wè je Karo? M di a! Men m gon moun la m p ka ale san l pa di m, fò m di l. Kounye a li di enben m ale wi. Ay ti zanmi an di m sa wi. M di enben ale non, ay m p ap ka soti. Kounye a li soti avèk yon lòt ti zanmi l. Kounye a m te gon ti kouzin m ta pral benyen. Kounye a m di woy, kote m dwe pral chache ti gason sa? M di a li kay mennaj mwen an. Bon m al dèyè l lakay li a. M rele ti kouzen m nan, yo di m li pa la. Kounye a m al lakay mwen. Kounye a m jwenn misye anndan an, m kouche sou li n ap fè ti jwèt. Pandan m pran dlo, m te ka al benyen. Men te gon moun ki te vin rele m wi. M pa konn sa moun nan di l de mwen, m pa konn sa moun nan di l de mwen. Pandan m prese konsa pou m pran dlo pou m al benyen, m poko menm fin mete demi bouki dlo m nan. M ap fenk mete dlo. M tande pitit, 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 pitit. E li menm ki fè m tout sa yo. Ah, sa e li menm ki fè w sa yo? Wi. Li menm ki fè m tout sa. Kounye a m tande kou bagay. Te gon yon asyèt sòs m te konn ba l manje ladan l. Men asyèt sa m li te fele wi, li te yon ti jan fele, li te manke yon mi ki te kraze. Kounye a li frape l sou mwen. Asyèt sòs la tou kraze. Kounye a l tonbe ap ban m kou, ou konnen m pa gen cheve a fòm. W ap pede ban m kou, di m, annik di m sa m fè w. Li pa janm di sa m fè l. Li pa janm di m sa m fè l. Kè w fè ba l kout kouto a? Kè w kout kouto ba li? Se tan m pran kouto a pou m al fè fas mwen avè l, chèf la. M al fè defans mwen avè l, men m pa konn kote m ba li chèf la. Konbyen kout kouto ba li? Youn m ba li. Li tou mouri. Chèf la. Kote w t ap fè manje pou li a ki bò? Lakay pa w oswa lakay li? Pa lakay li non, lakay li te al prezante kay paran m. L al prezante kay paran w a 15 an? A 15 an l al prezante kay paran m. Premye mennaj ou? Premye ti mennaj mwen. Ou potko gen mennaj avan? Non, m potko gen. M te fèk vin nan zòn nan tou. Kote w te rete? Gade nan Chavez. Nan Chavez? Ok. Wi, nan Chavez. Kounye a, kote w al rete kounye a? Mwen menm toujou Lazil. E nan Chavez ou touye moun nan? Wi, nan Chavez. Kounye a menm nan, Lazil rete pa, m pa menm vle. M pa vle non, m di ah. Li di non, fò m al prezante lakay ou, si yon bagay rive. Paran w te asepte? Wi, paran m te di, men si w renmen moun nan. Ti dam sa gen 15 an. 15 an, 15 an. Li gen yon nèg k al prezante kay paran l, paran l asepte, bon. Yè swa l an goumen avèk ti nèg la, li bay ti nèg la yon kout kouto l mouri. 15 an mezanmi pou yon paran asepte yon nèg vin prezante. 15 an.